Frè m, sa k gen la? Ben frè m, nou anfòm, nou la nou poze. Poze klere la, ou klere wi. Mèsi frè m. Ah, jodi a m kontan gen w nan show a bro, se yon plezi pou w la frè m. Konprann? So, m ap mande w prezante w pou pèp la. Monchè, se yon plezi li ye pou mwen tou, plezi an pataje paske e pa le fè ke mwen prezan nan gwo tonton show sa ki se Jonel Bazile, se yon plezi pou mwen. Respè, respè. Èske w ka prezante w pou pèp la, pale kiyès ou ye, kote w soti? Oh, ok. Alò, mwen menm se Wisly Cantave. E mwen fèt dans le Nord, e pli presizeman, mwen fèt Pilat, epi mwen fèt nan yon fami kretyèn, epi m ta pral kite nan Nò anviwon 10 a 12 an, epi mwen ta pral grandi a Pòtoprens. Trè byen, trè byen, trè byen. Ok, pou n ale byen rapid, kesyon m gen pou ou jodi an, èske w gen yon moun ki enspire w? Like, si w gen yon moun ki enspire w, èske w ka pale de moun sa e ki moun ki moun sa ye? Monchè, èske m ka di gen yon moun ki enspire m? Le pli souvan mwen toujou wè tèt mwen kòm modèl tèt mwen. E se pou sela, m toujou ap swiv yon pakèt moun, se vre. Men, tèt mwen, m toujou pran l kòm modèl pou tèt mwen. Se pou sela, m pa ka di w gen yon moun ki enspire m vrèman. Ok, bravo. Ok, èske w gen yon crush sou entènèt la? Yon? Crush sou entènèt la. Ooh, wi. Ou vle di kiyès oubyen ou kite l pèsonèl? Monchè, m ap kite l pèsonèl. Dakò frè m, w alèz wi. Ok. Èske ou te janm rive nan yon moman nan lavi ou te vle bay vag, like ou te gen yon pwoblèm ki t ap trakase w? Monchè, wi. Je me rappelle en 2013, Se te yon evenman ki te pase m pandan ke m te Pòtoprens. Monchè, mwen te rive yon moman mwen te vle bay vag. Men aprè, mwen di si m bay vag, se kòmsi mwen vin santi mwen yon lach. Kounye a la, m re ame m de kouraj epi mwen kontinye. Dakò, bravo. Kisa ou ta di yon jèn ki santi lavi a twò difisil pou li epi ki vle lage jodi a? Ki konsèy ou te ka pote pou jèn sa? Monchè, konsèy m ta renmen bay tout jèn ki santi yo dekouraje jodi a, E lavi menm fèt de wo e de ba. E gen bagay nòmalman fò yo rive w nan lavi. E pandan ke ou nan moman difisil la, mwen konnen se lòm ap toujou genyen feblès, w ap toujou anvi e bay vag. Men a chak fwa ou raple w kiyès ou ye, ou konn kiyès ou ye, ou konnen ke ou gen yon kantite de moun ki konte sou reyisit ou, monchè m ap di w kèlkeswa jan sa ye, ame w de fòs, ame w de kouraj pou w kapab simonte e sitiyasyon ou ye an, ou di mwens kondisyon w ap viv lan toujou bat pou ame w, pou toujou bat mete w pli wo ke e ti pwoblèm ki devan w lan. Paske gen moun ki toujou pi ba ke jan w ye an. Ou menm, si w nan moman sa, ou nan difikilte, toujou mete nan tèt ou, gen yon lè k ap rive w ap sòti ladan l. Kijan ou defini yon bon zanmi? Monchè, yon bon zanmi, se yon moun ki toujou la pou ou. Yon moun ou gen konfyans nan li. Yon moun kòmsi lè w nan pwoblèm ou ka rele ou esplike pwoblèm ou. Yon moun ou dimwens lè w nan yon sitiyasyon ki deplorab ou ka rele moun sa epi ou esplike l sa k ap pase, sa k ap pase w epi moun sa li toujou la pou ou pou l pwodige w dè konsèy. Se konsa mwen, m wè yon bon zanmi. Ou panse gason ak fi ka sèlman rete zanmi? Èske m panse gason ak fi ka rete sèlman zanmi? Wi. M kwè sa. Èske ou ka vle bay yon esplikasyon? E, mwen ka konprann ke genyen de fi ou pa ka, yon gason ansanm avèk yon fi yo pa ka zanmi, sa pral depan de kòman w ye ansanm avèk fi sa. Lè m di kòman w ye an, e pa bliye gen respè, gen yon fason ou wè yon fi ye, lè ou byen ansanm avèk li, l ap fò e difisil pou ta deklare fi sa. E pa egzanp, mwen menm, se yonn nan egzanp mwen ye. Paske m genyen yon fi ke mwen alèz ansanm avè l anpil. E l ap fò e difisil pa rapò jan fi sa ye ansanm avèk mwen, respè li bay tèt li, respè l ban mwen tou, l ap fò e difisil pou yon moun ta deklare fi sa kòmsi kòm e pou ta di pou kapab e gen yon relasyon, ok, pou ta gen yon relasyon entim ansanm avèk fi sa. Wi, sa depan kòmsi respè moun nan bay tèt li e respè li ba w tou. Ou wè, se konsa mwen menm m konprann li. Jan w wè m di w lan, mwen se yon egzanp ki palpab. Ok. Ki move eksperyans ou pase nan relasyon? Èske m ka di mwen gen move eksperyans? M pa kwè sa. M poko janm gen yon move eksperyans nan yon relasyon. Ok, ki pi gwo defi ou genyen nan lavi ke ou poko leve? Monchè, yonn nan pi gwo defi mwen genyen nan lavi m pou jiska mentenan mwen poko leve, se paske mwen wè m poko gran nèg, m poko fin gen kòb. Se yonn nan pi gwo defi ke mwen genyen nan lavi m pou jiska mentenan mwen wè m poko leve. Ok. Ya. Si ou te ka tounen letan pou ou tounen nan laj 15 an, like, ki prepa, like, kouman m ka di sa, ki bagay ou te ka travay sou tèt ou ke ou te fè, ou di kèt nan laj 15 an oubyen 16 a 17 an ke m te fè tèl bagay, e si m ap tounen nan letan m t ap repare sa m te fè a? Monchè, sa m pral di w la, se yon bagay ki trè trè funny, men m ap oblije di l. Pèp la anvi tande l wi. E mwen raple m, pandan ke mwen kite Lenò kay paran m, epi mwen arive Pòtoprens, monchè, eksperyans sa, se youn nan eksperyans mwen p ap janm bliye. E ou konnen lè timoun soti andeyò, e gon seri de bagay, e lè l rive kote l vin ye an, ou konnen li te kay paran l kounye a la, epi li wè l vin kite kay paran l, l al viv e ansanm avèk yon seri de lòt moun, li poko abitye ansanm avèk yo. Monchè, m te fè yon bagay, m raple m, pandan ke m rive Pòtoprens, e kote nou te abite an, se te Site Militè, monchè, m gon dòmi. Olye ke mwen rantre anndan nan chanm mwen, m al dòmi, mwen moute anlè do kay la. Sou dal la, mwen kouche, mwen pran kapèt, mwen voye sou po m. Monchè, se yon bagay m p ap janm ka bliye. Sa se si toutfwa e mwen te gen tan, mwen te ka remonte le tan, se youn nan bagay m t ap korije, m pa t ap janm fè sa ankò. Siksè ou fè nan lavi jounen jodi an la, pou nonb de tan ke w ap viv sou planèt tè sa a? Monchè, youn nan pi gwo siksè mwen kapab di m fè, se pa le fè ke jounen jodi an, m ap viv kote m ap viv lan ki se Etazini. E paske depi lè mwen te piti, mwen te reve 3 peyi. E sesi m te toujou ap pataje sa ansanm avèk kondisip mwen yo. Mwen te toujou di, m gen 3 peyi de rèv mwen, se te Lafrans, Kanada, Etazini. Jodi an la, m ap viv Etazini. E pa lefè ke m te gen rèv lan, monchè, mwen wè m ap viv la, m ka di se yonn nan pi gwo siksè ke mwen fè e nan lavi m jiska mentenan. Ok. Yeah. Like, ki diferans ou kapab di ou viv antre viv Ayiti an avèk viv USA an? Monchè, sa se yon gwo kesyon li ye. Alò, tout moun k ap viv, yo reve pou yo viv nan peyi yo, nan tè natal yo. Monchè, m ka di w, jiska mentenan, se yonn nan nostalji ke mwen menm mwen genyen. E mwen konnen tou anpil Ayisyen genyen nostalji sa tou. Pa lefè ke yo kite peyi yo, y ap viv nan yon tè etranjè. E kòm ou mande m diferans ki ke mwen fè ant isi an ansanm avèk eta, wi, isi an avèk peyi pa m, avèk peyi pa m, monchè, mwen jan w wè m di w lan, nan peyi pa m, se la mwen santi m ap plis alèz. Alò, e isi an, li ban nou yon seri de opòtinite, nou travay, nou kapab e reponn a yon seri de bezwen. E malerezman, peyi nou, e nou kapab di ki pa ofri nou sa. Men se pa paske peyi an li pa ofri nou kòmsi opòtinite e Etazini e ofri nou, kòmsi pou nou kapab di e Ayiti li pa bon. Mwen menm, yonn nan kote m ap plis alèz, se lè m nan peyi m paske e Ayiti gen anpil lwazi, sitou dans le nord, kote ke mwen sòti. E dans le nord li gen anpil lwazi, isi a ou pa genyen lwazi vrèman. Isi an se soti al travay e rantre, ou fon ti dòmi, apre sa ou tounen al travay ankò. Sa vle di isi a li pa genyen lwazi vrèman, ou di mwens li genyen men nou menm nou pa ka jwi lwazi ki genyen isi yo. Men nan peyi w, e lòske kèlkeswa sa w ap fè, ti travay w ap fè, avèk ti kòb ou rantre nan peyi w, w ap ka fè yon pakèt bagay e w ap pran anpil plezi, w ap santi w ap viv pa lefè ke ou genyen lwazi e nan peyi w. E sesi se youn nan bagay ki plis enpòtan nan lavi. Lwazi, lè w ap travay, pandan ke w ap travay, epi w ap viv yon seri de bèl pwogram, bèl bagay, men si w ap viv isi an, jan w wè m sot di w lan, w ap travay, w ap fè kòb, se vre, w ap depanse kòb, men ou pa ka gen lwazi, nòmalman, se kòmsi w ap viv pou viv, men ou p ap viv vrèman. Reyalite peyi nou, monchè, se yon lòt bagay pa rapò a isit. Ok, pandan w rantre nan sijè sa, si w gen yon konsèy oubyen yon sòt de motivasyon w ta renmen pote pou nou menm Ayisyen e nou sou peyi pa nou, e kisa l t ap ye? Monchè, e sa m ka di nou tout Ayisyen, fò nou toujou mete nan tèt nou, pa gen lòt nasyon k ap vin ranje peyi nou. Peyi nou se nou menm Ayisyen pou ki mete ansanm pou nou ranje peyi nou. Dayè egzanp lan li klè nan zye nou isi an la. Ou wè kòman pèp sa y ap viv. E yo fon fason pou yo aranje peyi yo. Menm si w wè y ap goumen antre yo menm. Men kanta pou peyi yo, monchè, lè pou yo defann peyi yo, y ap defann peyi yo. Ebyen nou menm tou, se sa nou pa genyen. antanke Ayisyen, se sa nou pa genyen, e nou kapab di kòm amou, nou pa aprann renmen peyi nou. E sesi, e politisyen yo tèlman kòmsi fè yon seri de bagay pou nou kapab rayi peyi nou, ebyen ou wè gen anpil e m kapab di liv ki t ap aprann nou renmen peyi nou ki se J'aime Haïti, e ou wè liv sa yo, yo elimine yo. Paske yo pa vle nou renmen peyi nou. Ebyen mwen konsèy m kapab bay tout moun k ap viv andeyò peyi Dayiti, e an nou mete ansanm. Si l gon bagay pou fè, pa fè l dabò nan peyi etranje kote n ap viv lan. Fè l dabò Ayiti. Paske to ou ta, si y ap kouri dèyè nou, pa gen lòt kote pou n al pran refij nou, se nan tè natal nou. Alò, se sa mwen m kapab di. Ou konnen w ap motive moun yo trè lontan la, kounye a m vle w bay moun yo yon blag. Ou fè moun yo ri. Mwen menm tou m anvi ri. Oh, ok, pa gen pwoblèm. Monchè, e se pandan ke mwen te Okap, nou nan kamyonèt, pandan ke nou nan kamyonèt la, e n ap pale, n ap pale, epi nou vin tonbe sou yon sijè kote ke n ap pale de polisi. Lapolis, kòmsi kòman e polisye yo, yo pa pran responsablite yo. Kounye a, pandan ke nou tonbe sou sijè sa, gen yon nèg ki chita e devan, pandan ke n ap pale konsa, men gon polisye ki an sivil. Kounye a, gon patnè ki di, lè yo pran polisye yo, se pou yo, lè bandi pran yo, se pou yo tiye yo, rache yo, e kòmsi fè yo pase mizè. Li di, menm mwen, si m te gen pouvwa, jou m te pran youn, monchè, sèl mwen k konnen kisa m t ap fè. Epi, konsa, miche ap pale. Epi, pandan miche fin di sa, epi polisye a, li te an sivil, e miche chita devan, polisye a chita dèyè, epi telefòn polisye a sone. Epi pandan telefòn li sone, li di, Alo, kòmandan. Epi li di, Ki kote nou ye la? Li di, Nou kanpe avèk bakòp la bò ri 3 pou mwen. Pandan ke polisye a di sa, patnè a, li devan. Si l te dèyè, nan pwent machin nan, li t ap tou desann. Kounye a, misye, tout moun, nou tout nou fremi, n ap tranble. Kounye a, patnè k t ap pale mal de polisye yo anpil la, li di, mwen, kò m ret on lè, m pa konnen kisa m gen nan bouch, m pale, m pale, m pale tankou se moun fou, m pa janm konnen kisa m gen nan bouch, kisa yo fè m. Monchè, se pandan ke mwen t ap pase, jan yo toujou di l la, yo ban m yon ti kout pye, m tonbe la. Li gon motivasyon ladan l tou, sa vle di, like, e pa tout kote ou ye pou pale tout bagay. Ya, sa se leson moral blag la. Sa vle di gen de bagay, e gen de kote ou ye, ou di mwens gen de milye ou ye, se pa tout bagay ou pale. Paske ou pa konn kiyès k ap tande w pandan ke w ap pale konsa. Exact. Ya. Like, si ou ta rive prezidan nan peyi pa nou, ki premye lwa ou t ap chanje? Monchè, m pa enspire a prezidan. Men mwen anpil bagay m t ap chanje. Mwen pè pale. M p ap pale. Ok, ou pa vle sa k te rive zanmi w nan machin nan rive w? Ya! Se sa. Yeah, si ou ta jwenn yon milyon dola, ki premye bagay w ap fè? Monchè, si m ta gen yon milyon dola, premye bagay m t ap fè, se yon lopital m t ap konstwi. M t ap konstwi yon lopital pou m te. Isit la oubyen nan peyi pa nou? Nan peyi pa m, paske mwen renmen peyi m. Se nan peyi pa m. Pizza oubyen diri kole? Ah, monchè, ayisyen nou ye, monchè, diri kole. Ok. Èske ou ka di nou yon bagay ke pèsonn pa janm konnen de tèt ou, men lè w ap panse de sa, epi menm moun ki pa janm konnen, menm ou menm ou ri tèt ou oubyen li fè w tris? Monchè, m pa raple m non. M pa raple m gon bagay konsa. Ya, m pa raple m. Ok! Avan nou fini, ou gen 3 kesyon pou ou reponn pa wi ou non. Ok. Premye kesyon pou ou. Èske ou kwè nan tèt ou? Anpil. Ok. Èske ou renmen kwit manje? Wi. Èske ou janm dòmi nan klas? Lè w te lekòl? Wi. M konn fè l. Ok, yon dènye, menm si m te di 3, m ba l pou 4 pou dènye a. Èske ou renmen reveye bonè? Wi, se yonn nan pwoblèm mwen genyen paske m pa ka dòmi anpil. Oh, bon, antanke gason, monchè, li bon pou ou. Ya. Ok, avan nou fini, kijan w wè jenès yo sou rezo sosyo jounen jodi a? Kijan w wè jenès yo lage kò yo, kijan w wè yo ou menm an swa? Monchè, nan lavi, nou kapab di yon moun pa ka korije yon lòt nan yon ti bout tan. Men si m te ka korije lajenès ayisyèn sitou, si m te kapab, jodi an menm mwen t ap fè l. Paske pou imaj nou wè lajenès ap vann sou rezo sosyo, monchè, s on bagay ki fè mal. Nou menm tou antanke jèn, monchè, s on bagay ki fè mal. E konsèy mwen kapab bay jèn yo, jèn parèy mwen yo ki pwal tande m e ki pwal gade m, konsèy ke m ka ba yo, e toujou mete nan tèt nou, tout sa nou fè jodi an, l ap rete. E sesi, gen de bagay nou fè ki pwal fè repèkisyon nan 10 an, nan 15 an sou lavi nou. Ebyen, m t ap di yo, bat, vann yon bòn imaj, vann de bon bagay. Paske tout moun k ap viv yo aspire a gen yon fanmi. Pou lè pitit ou ap gade w nan 10 an, nan 15 an, e pou yo ka fyè lè yo wè w de sa w te konn ap vann. E si tout fwa se movèz imaj tou ou konn ap vann, ebyen y ap toujou, olye yo fyè, okontrè yo ka deteste paran sa paske ou pa t konn vann bon bagay. Ebyen se pou m di w ke si tout fwa mwen te kapab, e movèz imaj yo, mwen menm mwen t ap korije yo, bat pou nou vann de bòn imaj pou tout moun kapab, paske tout sa w ap fè nòmalman fò yo ka aprann de ou, fò yo ka tire de leson nan sa ke w ap fè. Ebyen, nòmalman, an nou vann de bòn imaj, an nou kite salte yo nan nou menm. An nou kite salte yo nan nou menm, an nou vann de bòn imaj. Se yon plezi pou m te gen w nan show a. Bon, m satisfè e m espere ou menm tou te nan po. E monchè, m panse gen yon lòt fwa ankò, paske m aprann anpil de ou, e m renmen aprann de moun tou. Swa, monchè, m pa konn si w gen yon dènye bagay ou anvi di, men pou mwen se fini, m satisfè. Respè. Ok. Monchè, fò m felisite w tou, paske jan w wè m te kòmanse an, fò m felisite w antanke jèn pou gwo travay sa w ap fè e isi Ohio. E paske pa gen, se pa tout moun e ki ka fè sa w ap fè an, e sa w ap fè an, ou konnen l. Mwen swete ke Bondye ba w plis kapasite toujou pou w kontinye fè sa w ap fè an. E toujou genyen amou pou sa w ap fè an. Si w gen amou pou li, kèlkeswa jan sa ye, pa gen anyen k ap ka kraze sa w ap fè an. Monchè, mwen felisite w, se te yon plezi mwen pou mwen menm pou m te pase nan show e Bazil Design. Ya, Bazil Design, se yon plezi pou mwen menm. Se yon gwo bout tonton show. E se pa pou une dernière fois, mwen espere ke m kontinye pase nan show a. Monchè, bon travay e respè.